Real Talk Magazine. Lavi se yon melanj de risk e dopòtinite ke li ye. Sa vle di, otan ke w riske nan lavi, se otan dopòtinite ke w kreye pou bay tèt ou. E jodi an, zòn sa a ke w ladan l, ou estime ki se zòn de konfò w la, li se yon zòn denkonfò, soti ladan l, soti nan rèv ke w ye an. Fè de li yon reyalite, epi w ap jwenn rezilta ke w bezwen an. Kòman nou ye? M kontan rantre lakay nou. Mèsi paske de fason patikilyè, nou resevwa m lakay nou pandan ke nou like, nou kòmante, nou abone, byen si nou pataje travay la pou pèmèt kominote a ale pli lwen. Toujours est-il, nou konnen kominote e platfòm sa li kreye nan lide pou pèmèt ou konekte avèk pèsonalite yo sou plan pèsonèl ak pwofesyonèl, men tou pèmèt ou dekouvri e rete konekte avèk aktyalite a. Definitivman, nou gen abitye de la mezon an la ansanm avèk nou. Bon, m ka di, depi kisa m dwe di pou ou definitivman? Ou se ko-prezantatè emisyon sa a jodi a oubyen toujou konsiltan? Konsiltan, konsiltan. Depi bonswa, byenvini. Depi nou la, se konsiltasyon nou vin fè, sou yon sijè k ap fè aktyalite, nou vin fè konsiltasyon. Yeah. Depi kòman w ye? Bon, mwen menm m byen wi la. M byen e m ap pwofite salye moun yo depi yo wè m la. Sa vle di kareman m vin yon patenè Real Talk. Men se bon zanmi Chérubin. Monchè, ban m fè yon, kòm se nan yon swit nou ye, ban m fè yon korektif. Dènyèman lè nou t ap pale nan fen emisyon an, m t ap pale de yon chantè, Tabou Combo, ki te nan Zenglen. Alò se Frero ki te nan tèt mwen, men se de Pachou m t ap pale. E m kwè se Pachou, sa k te chantè ki te nan Septan, ki vin ale nan Tabou Combo a. Donk se pa t Frero. Bon, moun yo pa pran tan pou yo tande bagay sa yo, non. Men se Frero ki te nan tèt mwen, men se pa Frero. Se pa Frero, se aktyèl chantè Tabou Combo ki te nan Septan, se de li menm m t ap pale. Ok. Alò, kite m salye Evèk Sony ki la, ki nan studio a ansanm avèk nou la, k ap swiv bagay la. Depi, monchè, nou pral pale yon pakèt bagay ki enpòtan, nou pral pale de kilti jodi a, nou pral pale de politik tou. Paske lavi menm se politik. Lè w di politik, kè m sote. Non, men lavi menm se politik, lavi se yon politik kanmenm, depi. Bon, alò, mwen menm, gon bagay. Nou pa pale de politik aktiv oubyen de politik ke nèg yo ap fè la. Aktiv kanmenm, men peyi, mwen menm m plis vle nou pale peyi, paske de trè souvan gen bagay w ap pale nan sosyete a, moun kouri di se politik w ap fè, poutèt de peyi w ap pale. Pa egzanp, la, m byen kontan se nan Real Talk mwen ye la. Dènyèman, nou t ap pale de memwa peyi a nan nivo mizikal, men d'une manière générale, nou t ap pale de memwa menm, memwa dans son ensemble. Men, youn nan bagay ki gen ladan la, Chérubin, pou nou pale de memwa, se ledikasyon, se lekòl ki pou gen nan peyi a, wi. Bon, la, emisyon sa ap pase avan rantre lekòl, ok? Avan rantre lekòl, rantre lekòl pral fèt an oktòb. Bon, rantre lekòl pral fèt an oktòb, kisa nou remake? Mwen menm chak fwa m ouvè televizyon, m wè tout otorite edikasyon yo, swa yo nan yon otèl y ap bay konferans, swa gen yon pale franse k ap fèt, epi reyalite peyi a sou afè lekòl, li pa pale. Lekòl pral, rantre lekòl, rantre eskolè 2024, 2025 la pral fèt. Ok. Genyen swa UNICEF oubyen youn nan enstans yo ki vin nan yon rapò kote gen 900 lekòl ki fèmen nan peyi a ant Latibonit e Lwès. Donk sa vle di, pou otorite yo di yo pral ouvri lekòl, epi 900 lekòl fèmen. E pa mwen k ap di l, se enstans ki travay avèk yo ki mete l, ki di l. Donk yo pa ka di l anlè anlè konsa. Donk sou ki baz prè de 1000 lekòl fèmen? E nan 2 depatman ki kapital nan peyi a, m ap pale de Lwès e Latibonit, Latibonit se yon gwo depatman li ye, otan ke Lwès, pou 900 lekòl fèmen, e non sèlman lèske 900 lekòl fèmen, men pa gon pwogram sibvansyon non. Yo, Leta pa lanse pyès pwogram sibvansyon non. Bon menm pou paran yo, bon m te tande gon moun ki te di mwen te gon afè swa 5 milya goud yo ta pral pwograme pou te fè sibvansyon antre lekòl, bon pawòl sa pa pale ankò. Donk mentnan si sosyete a, si le prezan konsa, bon kòman lavni an ka ye? E mentnan si lavni an ensèten avèk prezan sa a, men prezan sa a tou nan ki pase l sòti? Paske se sa k ap pase nou la. Lè w wè nou menm nou nan yon emisyon kiltirèl, n ap pale de yon seri de atis ki de jeni, de talan ke peyi a genyen ki pase. Men gen lòt ki dwe vini. Sa pa vle di lè n ap pale de ansyen yo, se pa paske pa gen lòt k ap vini non. Gen lòt ki dwe vini. Pa egzanp, mwen menm, lè m ap leve, lè m ap grandi, youn nan gran chantè ayisyen mwen menm m konnen lakay mwen, dans la chanson haïtienne, pa de konpa non, paske anpil nan animatè oubyen moun k ap pale de kiltirèl nan peyi a, yo souvan melanje la chanson haïtienne avec la musique haïtienne. Non, le konpa se gwoup, la chanson se solo. Pa egzanp, mwen menm mwen leve avèk Ansy Derose, m leve avèk Erol Christophe. E Jacques Sauveur Jean, e jan ou wè, m ap pale Jacques Sauveur Jean l'artiste, pa senatè a. Jacques Sauveur Jean, se nan menm jenerasyon Erol Christophe la. Se menm jan jodi a, dans la chanson haïtienne, BIC, Belo, Jean Jean Roosevelt, ki mesye sa yo se de moun ki trè pwòch avèk mwen, se sa k fè m site yo avan, men gen lòt. Te gen Mandela, e nan medam yo la, bon, medam yo kounye a ou wè y ap chèche yon fòma band an kèlke sòt, men pa fòma band, paske Rutshelle pa gwoup, Rutshelle pa gwoup, Darline Desra pa gwoup, Tamara, Tamara pa gwoup. Non men, se, moun sa yo se dan la chanson ke yo ye. Se dan la chanson. E se sa ki vin rive. Ou santi band nan gen plis antite ladan. Bon, non, bon, alò, band nan se yon gwoup, men pa egzanp, m pa janm vin la pou m pa fè yon chòk. Pa egzanp, jodi a, Maestro Arly Larivière, se prèske la chanson l ap fè la wi. Sa vle di pa gen Nu Look ankò? Se sa w vle di? Gen Nu Look, men la vedette, la tête. Pa egzanp, m kwè te, a un certain moment, lè Gazzman vin kite Nu Look avan Pipo, te gen yon kesyon don pwojè Arly and Friends. Te gen pwojè sa a. M kwè te gen de twa spektak ki te fèt swa nan Moka Kafe, yon bagay konsa, paske m la, m konn anpil bagay nan istwa mizik peyi a. Wi, men te gen yon pwojè Arly and Friends e ki pa t rete twòp paske maestro a te vle kenbe Nu Look. Byen si gen Nu Look. Men gade byen pou wè sa k ap fèt la, si se pa Arly and Nu Look. Se Arly and Nu Look. Paske jan Nu Look ye kounye a, depi maestro Arly devan, ou ka mete nenpòt mizisyen dèyè a wi. Wi, se misye ki bon. Enben, se la tèt, se la tèt. Men, djaz la se yon gwoup. Bien sûr. Djaz la se yon gwoup. Se sa ki rive. E ou konn yon bagay, e m ap panse, e dènyèman la, lè n fin fè emisyon an. Gon bagay pou moun yo, pou nou fè, pou nou ede gwoup yo avanse. Chérubin. Pa egzanp, lè yon gwoup fòme, yon gwoup ki gen 10 oubyen 9 mizisyen oubyen 11 mizisyen ladan, kiyès ki, nan gwoup la, kiyès ki meyè mizisyen? Pa egzanp, m te konnen nan septan, nan septan, Nicole Lévy, ki rete imòtèl, Nicole Lévy te direktè mizikal septan, pandan ke Arthur, à la mort de maestro Luc Pierre-Louis, Arthur e T-Bass a un certain moment tou, m kwè se T-Bass ki maestro septan kounye a. Donk te gon direktè mizikal epi gon maestro. Dakò? Mentnan, lè yon gwoup, nan yon gwoup, lè yon gwoup ap jwe, kiyès ki meyè mizisyen an? Ou konn sa k fè m poze tèt mwen kesyon sa a? Se yon ti live m t ap gade la, fò m ba l kredi a, e Ah Se Kit Kat li rele kounya. Men Spanish la. Haiti biografi a. Wi, se men se Spanish m te konnen mwen. Sa e rapez la. Ah ben vwala. Se Kit Kat ki la kounya, se yon lòt, se yon lòt, se yon lòt moun. Men m t ap gade jan Laporte t ap pale de gitaris yo. Men pandan m ap gade sa, se sa m ap mande tèt mwen, m di tèt mwen, bon nan yon gwoup, kiyès ki meyè mizisyen an? Men èske w finalman jwenn repons la? De trè souvan, non. Mwen menm, m gen ti fòmasyon mizik mwen tou, wi. M fè Ekòl Nasyonal Dèza. Depi w kilè chante? Ou chante tou? M chante legliz, m te chante nan koral, m konn chante. Non, m pa chantè pwofesyonèl. Men si m ap chante legliz, m ap chante. M ka fè yon solo legliz, wi, wi, alèz. Non, non. M te nan koral. Depi m nan koral. Non, m gon vye grip kounye a k ap ban m pwoblèm, men depi m nan koral. Non, m chante, m te konn chante nan koral. Depi w pa ka kouri. M se timoun ki leve legliz. M chante nan emisyon avè w deja la. Ou pa sonje. M chante Grandè Fidelite la avè w deja, monchè. Ou pa renmen memwa. Men se akoz de grip la. Mentnan, sa m vle di w sou sa. Men li kapital, wi. Ou dwe m chante a. Wi, pa gen pwoblèm. Bon, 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 nenpòt, ok. Depi m kòrèk la, depi vwa m kòrèk, m ap voye yon live pou ou sou WhatsApp kote m ap chante kòrèkteman. Men m chante apati de Chant d'Espérance. Pa bliye Chant d'Espérance lan. Se yon liv klasik li ye, wi. Ou konn jodi a, m byen kontan ou ban m fè parantèz sa a, paske jodi a m gen anpil pwoblèm nan legliz m ale pou m wè jan moun yo ap chante nan Chant d'Espérance, wi. Kòman w eksplike sa, DP? Chant d'Espérance, se, dans un premier temps, bon, m eksplike w sa k Chant d'Espérance la. Bon, lè m ap fè emisyon sa a, m pa konn kote m prale. Chant d'Espérance lan, moun wè yo kenbe nan men yo kounye a ki vin ajoute avèk mizik Radio Lumière, ki vin gen lòt chan ladan. Lontan, Chant d'Espérance se tradisyonèl yo, se te Chant d'Espérance epi Mélodie Joyeuse. Men kounye a vin gen anpil lòt vèsyon nan Chant d'Espérance. Men Chant d'Espérance lan, men kòman l ye, wi? Chant d'Espérance lan fèt, se apati de des théologiens dans le temps, de moun ki etidye teyoloji, de gwo doktè nan teyoloji, ki yo menm nan fòmasyon yo, yo, wi, men m p ap pale w de jenerasyon kounye a non, ansyen, ansyen. Sa vle di, gen de chan w ap chante nan Chant d'Espérance lan, se de teyolojyen ki byen fòme ki ekri l. Chan yo pa nenpòt chan. Jodi a, legliz modèn yo, lè w al nan legliz modèn yo, bon, ou wè kounye a gen salmis ki chante tout bagay. Men Chant d'Espérance lan, li la pou l fè yon kilt nan tout nivo, wi. Ou konn kenbe Chant d'Espérance lan? Ou gon Chant d'Espérance lakay ou? Ou pa gen, ou pa konn bagay sa yo menm. Non, men m pa chante nan Chant d'Espérance. Ah, ou pa chante nan Chant d'Espérance. Jisteman, sa vle di kilt nan pwotestan, m pa pale de katolik la. Kilt nan pwotestan, se avèk Chant d'Espérance lan l fèt. E Chant d'Espérance lan gen tout bagay pou fè yon kilt ladan, tout sitiyasyon. Li gen maryaj, li gen konsekrasyon, li gen priyè, li gen tout bagay nèt. Dakò? Mentnan, mwen menm, bon, m nan legliz modèn nan, se la m ale kèk fwa. Men sa deranje m lè de adoratè, oubyen yo rele yo praise team, bon, li angle, men m pa pale angle, m pa konn praise team nan. Lè gen de kè, bon, se kè li ye an franse, an kreyòl se moun k ap fè, moun k ap chante yo. Lè kè yo ap tòde yon seri de chan. Ah, frè m, se yon bagay katastwofik, wi. Non! Se paske nou pran l alalejè, tout moun ap fè siksè, yo fè siksè. Gon chan, gon chan. W ap tou chante l pou nou? Non, m p ap chante l pou w la, non, m ap pral ba w egzanp, men, ah, telefòn mwen an sou, se yon live n ap fè, n pa ka pèdi tan, men m ta pral ba w egzanp, men gade, nenpòt lè m al, bon, sè dènye tan, se nan legliz batis m ale, se nan legliz batis yo ta ba m leve, men nan nenpòt legliz, bon, se jounalis mwen ye, nan nenpòt legliz m ale nan tan yo la, kote y ap kòche, kote y ap kòche yon chan, yon chan nan Chant d'Espérance la, m ap anrejistre l voye ba ou, epi m ap fè w, m ap chante vrè vèsyon an pou ou. M ap ba w egzanp, se yon egzanp m ap chèche m ta moutre w, m ta ba ou la a, wi. E, ok, bon, ban m ba w sa k rive. Nan Chant d'Espérance kounya, Chant d'Espérance kounya, ou wè konbyen pati ki gen ladan? Li gen Chant d'Espérance fransè, Chant d'Espérance kreyòl, Mélodie joyeuse fransè, Mélodie joyeuse kreyòl, Réveillons-nous fransè, Réveillons-nous kreyòl, Réveillons-nous chrétiens, La voix du réveil fransè, La voix du réveil kreyòl, L'ombre du réveil, Haïti chante avec Radio Lumière fransè. Haïti chante avec Radio Lumière créole, Gloire à l'Agneau, Écho des élus, bon gen chant de Beraka. Sa m di w la la, se Chant d'Espérance m gen sou telefòn mwen an, aplikasyon an, men m gen vrè Chant d'Espérance mwen ki gen tout sa ladan. Donk se sa k fè, mwen menm gen de legliz m ale nan de kilt, mwen lè m wè, pou nou kite Chant d'Espérance lan, epi nou n ap chante e chan salmis yo, ki un peu bien. Men, pa egzanp, de trè souvan, w ap fè m, m pa t vin pou sa la, men w ap fè m fè emisyon evanjelik. Bon, pa egzanp, gen yon bagay nan kilt yo. L'adoration n'est pas la louange, non. De trè souvan, e nan anpil kilt k ap fèt, depi moun yo chante, pa egzanp, si moun nan ap chante yon chante, li chante l lan, Depi yo chante lan, yo di se adorasyon. Depi yo viv, non, non. Gen chan ki eksprime adorasyon an menm. Gen chan pou ladorasyon, gen chan pou lalouwanj. Paske, ki sa k pase? Louwanj lan se di w ap di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou. Adorasyon an se di w ap di Bondye mèsi pou sa l ye. Donk, pa rapò a sa. Se tout yon litirji, men, bon, ann tounen kote n ta prale a, paske se yon legliz, se yon legliz ou envite m fè la. N a envite evèk la. Non, non, men, pou nou fè yon panèl non, m fè anpil emisyon sou sa deja. M fè de emisyon avèk Philippe Moussi ak New York, avèk Pastè Olrich. e sou legliz, e tout bagay sa, jan legliz ap fonksyone. Men, ban m tounen la, ann tounen kote n te ye a, sou afè gwoup yo. Bon, jisteman, anben, ban m rete la, ban m rete la, ban m rete la. Se menm jan n ap pale de gwoup sekilye yo la, n ap pale de gwoup konpa dirèk, tout bagay konsa. Men jodi a, jisteman, nan gwoup evanjelik yo, mizisyen nou gen la yo, bon, mizisyen nou gen la yo, bon, petèt ann Ayiti, nou pa gen mizisyen ki ap evolye a, dizon, nan anviwònman ki bay anvi pou sa. Men pa egzanp, Ozetazini, oubyen la nan Florid, oubyen Nouyòk, anpil nan mizisyen k ap jwe legliz yo, e nan djaz y ap jwe. E nan djaz y ap jwe, ou pa wè, ou pa wè, ban m fè, bon, kòm e kilti jeneral n ap fè. Ou pa wè, dènyèman m ap gade pastè Malory la k ap di, enstriman pa m yo, enstriman pa m yo, se nan legliz la pou yo rete, paske gen enstriman ki nan legliz k al jwe bal. Bon, se vre, jan l ap pale a, l ap pale de konsekrasyon, men jisteman, mizisyen yo, mizisyen yo, anpil nan mizisyen kounye a, nan mizisyen kounye a, ou pa konn ki mizisyen kretyen, ki mizisyen k monden. Men kote m te vle rive avè w la. Ok, m panse o depa, oubyen alafen, toujou gen yon sèl objektif, ki se al chache pen kotidyen an. Non, li pa pen kotidyen, monchè. Gen konsekrasyon ladan, monchè. Non, men, konsekrasyon, nan ki nivo w ap pale de pen? Tande, tande, ann di w bagay. Gade, gade. Ki pwoblèm, ki pwoblèm siksè, ki pwoblèm, petèt, nou ta di reyisit lajan, men ki pwoblèm, oubyen, pa pwoblèm, ki konplèks Rosna ka genyen fas a Rutshelle oubyen Darline? M ap pale de Rosna Jocelyn Osiris. Ok, premyèman, yo pa nan menm sektè. Se pa nan menm sektè, non, atan, se pa menm sektè, n ap pale d'atis, n ap pale de moun ki gen ekla. Sa vle di, Rosna pa fè mizik tout tan. Rosna pa chante, wi li fè l, se pa yon mizik ki gen otan de siksè tankou Makaya. Non, men kounye a w ap dakò avè m. Siksè ke Makaya fè nan mond lan, se siksè sa a, Willy fè l fè nan sektè kretyen an. Kounye a, ann gade, ann gade. Donk, sa vle di, Rosna pa bezwen, Rosna pa bezwen al jwe yon bal oubyen al fè yon sware tankou Darline pou l jwenn siksè a. Ok, kounye a w ap pale de Rosna, kounye a ann ale de mizisyen ki akonpaye l yo kounye a. Bon, anben, bon, e la n pral nan mizisyen. Bon, kounye a n pral nan mizisyen. Ok, ann ale nan mizisyen ki akonpaye l yo. Mizisyen, pou wè èske se menm reyalite kounye a. Gade, Paske gen de privilèj ban m bon egzanp lakay mwen. Ban m bon egzanp lakay mwen. Lè m di w lakay mwen, m ap pale de zo kòt mwen anndan m. Ok. Nickenson Prud'homme avèk Wesner Saint-Louis. Wi, Nickenson, Nickenson fanmi m. Nickenson fanmi m. Bon, m pa pale de moun deyò. Wi. Sa misye ye pou ou depi? Kouzen m. Nickenson Prud'homme, wi. Ah, m di bagay sa yo deja, monchè. Ou pa konn sa, m di w sa. Nickenson Prud'homme avèk T-Wis. Kèlkeswa jan sa ye a, chak dimanch, y al jwe nan legliz pastè Eugène nan, wi. Ok. E Nickenson ki jwe nan legliz pastè Eugène nan, wi. Bon, pastè Eugène se fanmi l tou. Ok. Men, ou wè sa sa te fè, ou pa wè jan sa te fè chòk, lè pastè Eugène al nan Harmonik lan, pastè ki t al nan Harmonik, ki te di vin nan Harmonik, epi moun di mon pastè al nan Harmonik lan. Anben, kouzen Nickenson, Nickenson nan legliz li al jwe, wi. Ok. Se paske Nickenson ap pede jwe nan legliz la, kounye a l di Nickenson, w ap jwe nan legliz mwen an, fò m vin nan Harmonik pou m vin nan djaz ou a. Kounye a, nan aspè espirityèl, oubyen pa rapò a eskandal, oubyen nan aspè blasfèm tou. Wi. Kisa w panse l kapab koze kòm dega pa rapò avèk obsèvatè yo? Li pa dega. Donk, alò, mentnan, wow, gade kote Chérubin mennen m la. Se, non, non, non. Chérubin, ou fè m antre nan gwo chapit la, e n ap prale fon, nou pral a fon, wi. Fò n edike moun yo. Kisa k rive? Sa k rive, se ke, dans le temple, le temple, legliz, legliz, le temple. M kwè yo aprann timoun yo sa nan école du dimanche kounye a. Kòm gen anpil legliz ki pa gen école du dimanche kounye a, bon, ann kite sa yon lòt kote. Lè m ap fè emisyon sou legliz, n a pale de sa. Men ban m fè parantèz sa. Legliz n ap gade a, legliz tout moun antre a, ke se legliz katolik, ke se legliz pwotestan, legliz nou antre a, dans le temps, premye tanp ki te fèt la, sa vle di premye legliz la, se Bondye ki revele Moyiz li. Ok? Lè l revele Moyiz li, ou konn sa l di Moyiz? Li di Moyiz, sa m moutre w nan syèl la, se modèl sa pou fè sou tè a. Donk sa vle di legliz n ap gade la, tanp lan, lè yon moun antre nan yon tanp, ou antre nan yon lye de revelasyon. Sa vin fè ke tanp lan jan l te ye a, l te gen 3 pati, le parvis, le lieu saint, le lieu très saint. Kisa k fè lè yon moun antre legliz jodi a, li wè se yon estrad, se chè a k pi wo, epi asanble a anba. Men dan le tan, se yon gwo rido k te la. Se yon sèl moun ki te ka rantre kote yo wè chè a. Dakò? Se sèl se gran sakrifikatè a ki te ka antre kote gen chè a. Mentnan, lè. Tèt pote yon presizyon pou wi depi l di w souveren sakrifikatè. Wi, souveren, souveren. Men yo di gran sakrifikatè tou, men souveren. Nou konnen se yon pastè Ted ye, donk li menm li gen ba afè l pwòp. Latèt nan chan l la. Men, se a la crucifixion de Jésus, wi, vwal tanp lan dechire. Mentnan, vwal tanp lan dechire. Ou konnen aprè Jezi fin mouri, ou konn mesye yo te rekole twal la ankò. Yo rekole twal la, men twal la rechire ankò. Labib pa pale de tout bagay sa yo, men moun ki etidye Labib, ki etidye istwa, listwa biblik konnen tout sa yo. Men kote m vle rive. Mwen vle rive jodi a nan, lè yon moun antre legliz, ou antre nan yon lye trè sen. Sa vle di pa gen lye trè sen a lye sen ankò, se tout espas la ki vin trè sen. Ou konn youn nan pwoblèm ki genyen, ou la n ap pale de mizisyen, sa vle di yon mizisyen k ap jwe legliz, ou se yon mizisyen konsakre. Se dimansyon sa a nou pa genyen, men l kòmanse nan pi ba nivo a. Ou konn nan pi ba nivo l kòmanse? Li kòmanse nan nivo, m al nan yon antèman dènyèman Okap, epi y ap priye, y ap priye! Tout moun a selilè, anpil moun a selilè nan men yo y ap tèks. Legliz y ap priye. M sot nan antèman papa Ewode wikenn pase a la e nan Pèpetyèl la la sou 75 lan. Bon, monpè ap fè ekaristi, tout moun ret chita. Ekaristi, bon katolik wi. Ekaristi, bon se yon moun ki parèt k ap fè siy pou tout moun leve. Donk sa vle di, se lye trè sen an nou vin banalize konsa wi. E pèp ayisyen an konprann ke sa n ap peye la a, se yon bagay senp n ap peye. Non, li nan tout nivo. Nou pran le sacré, nou banalize le sacré nan tout nivo. Alòske tout sa w tande a, lè moun nan rantre nan yon peristil, li konnen jan pou l met pye l. Mentnan, se sa ki vin pase. Donk sa vle di, paske nou pèdi sans sakre nou. N ap peye anpil. Donk se pou m reponn ou, m fè gwo rale sa, se pou m reponn ou sou kesyon mizisyen an wi. E jan m te di w pastè Malory t ap pale nan sa a wi. Gen mizisyen, gen enstriman ki anndan legliz. Enstriman sa a pa ka deplase pou l al nan anyen. Yeah, li konsakre a travay Bondye sa. E se parèy, e se parèy pou mizisyen yo. Se sa k rive wi. Mentnan gade ou wè. Oh, bon, bon, poze yon kesyon, poze yon kesyon. Ou fè m pale yon pakèt koze la wi. Nan menm sousi sa a. Wi. Kòm nou nan aspè relijye la, n ap fè yon ti rete ladan l. Men li alafwa relijye, imen e sakre. Bien sûr, yeah, bien sûr. Paske sa k pase, le sacré se limen, se lòm ki pou fè, se lòm ki pou respekte le sacré. Yeah, yeah. Sakre sa n ap pale a, li pa nan nivo espirityèl diven sèlman, men li nan nivo satanik. Wi, wi. Ok, men kounye a kote m vle rive avè w depi lè pastè Malory ou te wè clash sa fè sou entènèt la, m kwè te gen yon konsè ki pral fèt. Oh, gade kouman w nèg. Ou vin sou Emeline la ou menm. Epi yo mete Emeline Michel nan line-up la. Ou vin sou chòk Emeline la. Pastè a kanpe kategorikman li di konsè sa pa posib. Non, ou tounen. Kisa w konprann de sa ou menm? Ou tounen sou bagay sa la. Ou konnen nou la pou 3. Kòm nou nan le sacré. Ou konnen nou la pou 3 zèdtan. Non, nou pa nan 3 zèdtan. Se tout yon tèz. Depi nou ret 25 minit sèlman. Non, se tout yon tèz. Alò, ban m di w sa k rive. Sou ka ki te rive ant pastè e kòmantè, kòmantè e pastè Malory avèk Emeline nan, gen plizyè nivo ladan. Se premye fwa m ap pale de sa nan yon medya. Se vre, se vre, nan nivo m soti avè w la la, gen, gen, gen nivo sa ladan. Sa vle di, yon bagay ki sakre, ou pa ka banalize l. Dakò? E tout bagay legliz ki konsakre, il fo ke ou menm gon dispozisyon ke w dwe pran a nanm ou pou rantre ladan. Mentnan, sou ka Emeline nan, ka Emeline nan gon pwoblèm ladan. Pwoblèm nan se ke Pastè Malory pa konn Emeline. Ok. Lè w di pa konnen. Pastè Malory pa konn Emeline. Si Pastè Malory te konn Emeline, li pa t ap pran Emeline nan jan l fè kòmantè a la. Ok. Èske w pa panse se mesaj la k mal delivre? Non, tande, ban m ale dirèk. Ok. Emeline, Emeline se timoun legliz. Ok. Alò, te timoun legliz? Pa te. Emeline se timoun legliz. Jiska dat? Poukisa dènye albòm li an son albòm. Dènye albòm Emeline an son albòm evanjelik li ye wi. Se sa k pase wi. Èske w pa santi gon nyans nan sa? Non pa gen nyans tande. Se paske nou menm, nou menm ki nan legliz la, nou menm ki swadizan ap respekte chemen, chemen sali a. Nou menm nou panse ke se nou menm ki gen tout, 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 m ta di Sentespri a. Se pa vre! Youn nan nivo ki genyen. M ta pale w de Emeline ki moun legliz, mwen menm m prale pi lwen. Ou konn sa k ka rive? Sa pral rive lè Rutshelle deside tounen legliz. Moun pral di Rutshelle fin fè tout skandal sa yo epi kounye a l bezwen tounen legliz. Rutshelle se pitit yon pastè l ye. Se pitit yon pastè li ye. Donk sa vle di, se sa k rive. Se, enben, se pa parèy pou mwen. Gen moun kounye a ki wè m ap pale de bagay sa yo, yo pa di misye ap pran pòz sesi sela. Men e pa legliz m leve. Lè m te legliz, moun sa yo te ko sou moun. Se legliz m leve. Non! Se sou ka Emeline nan, m ap ba w de twa lòt ka. Paske ki sa k rive? Emeline se timoun Bòlòs. Emeline se timoun Bòlòs, Emeline leve avèk fanmi m, lè Daday. Donk sa vle di, tou piti m konn kote Emeline soti. Emeline vin fè vi sekilye l. Men atansyon, gon bagay ki rive nan moun k ap apresye moun nan mond lan jodi a. W ap fè m preche la, men m ap preche kanmenm, paske se yon revelasyon k fè w ap fè sa w ap fè a la. Gade, pou moun konprann reyalite yon timoun ki leve legliz epi k al nan mond lan. Bon, nou rele l nan mond lan. Men menm si y al nan mond lan, Akoz edikasyon legliz kretyèn yo genyen, bon sa n rele edikasyon jideyo-kretyèn nan, gen de bagay, gen de bagay, ban m ba w egzanp, jiskaske Emeline mouri, Emeline pa ka fè yon tatou sou li non. Paske gen de, gen de, gen bagay Emeline gen nan edikasyon l, li p ap pèmèt li fè sa. Men ban, ban, ban m ilistre avèk labib. M p ap pale selon mwen menm. Ann pran le ka de Moyiz. Moyiz ki se youn nan moun ki, apre Adan, Moyiz se youn nan moun ki pale a Bondye fas a fas, ki mande Bondye tout bagay. Moyiz mande Bondye fè m wè w. Mentnan, ann gade. Moyiz tout moun ap pale de li a. L'appel de Moïse, se 80 tan wi Moyiz te genyen. Mentnan, Moyiz pase 40 tan ann Ejip kòm farawon wi. Moyiz, Moyiz se yon farawon li ye wi. Farawon Moyiz al devan l lan, se e frè l wi, e devan frè l la l t ale wi. Paske 40 an Moyiz fè leve nan palè, nan palè wayal la, Moyiz te gen tout sa yon wa genyen, l konn tout nèt wi. Dayè se la Moyiz konn ekri wi. Sivilizasyon ejipsyèn nan anndan Moyiz wi. Men Moyiz, pou Moyiz vin jwenn lapè l, se 40 an l fè nan dezè la. Alò, alò, ou panse youn nan bagay ou ki gen nan Moyiz, ou panse si Moyiz pa t gen dimansyon Farawon, menm si se lapèl de Dye, Bondye t ap voye Moyiz al devan Farawon? Ou pa wè lè Moyiz al devan Farawon, se yon Farawon ki devan Farawon? Donk se sa, se sa nou, se sa, se sa nou menm, moun k ap pran pòz konsèvatè, moun pa ka touche legliz, yo pa etidye. Bondye fòme nenpòt moun li vle fòme a, nenpòt kote l vle fòme l. Se parèy pou Pòl. Bon, tout moun k ap li Labib ki konn tout Pòl yo, yo pa konn sa Pòl te ye. Pòl te konn tiye kretyen, wi. Tiye kretyen. Men jodi a, Pòl di l, wi, Pòl di l nan 2 Korentyen, wi, pa mizè l pase, wi. Enben, se sa pou moun konprann. Donk, ou pa ka gade yon moun paske moun nan te nan mond lan oubyen moun nan t ap fè sesi, sela, epi w deside ke l pa ka tounen legliz. Non, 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 sa se de bagay diferan de peyi. Se menm bagay la, wi. Non, Emeline pa fè yon sòt de konvèsyon kèlke pa. Kòman l pa fè konvèsyon? Ki jan pou l te fè konvèsyon? Li pa renonse a yon bagay, men pito li vin patisipe nan yon aktivite. Men tande, tande. Se de bagay diferan. Non, atan, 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 atan. Se sa pwoblèm nan ye a menm. Sa vle di, pou yon moun rekonsilye nanm ni a Bondye, se legliz pou l ale? Pou moun rekonsilye nanm ni a Bondye, se li menm ki pou deside ke l pran dispozisyon, l rekonekte a Bondye, wi. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Pa gen pèsonn ki pafè sou latè, non. Donk, sou ki baz yon moun ka panse ou ka jije yon lòt ki di li menm li vle anbrase lavi l ak Bondye? Sou ki baz? Ok, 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 ok. Le salut est personnel. Le salut pa pèsonèl, non. Le salut est individuel. Ok. Donk, sa vle di, yon moun, dat Emeline ap chante chan, dat Emeline ap chante chan kretyen. Paske l pa chante l nan milye legliz, nou di ke li pa yon mizik d'adorasyon, nou pa ka chante l legliz. Men Emeline salye Bondye, respekte lotorite de Dye nan anpil chan ke l te konn fè deja. Non, men sa pa fè de li yon kretyèn pou sa tou de peyi. Kiyès ki ka deside? Paske menm le gangan, menm le gangan, li konnen non Bondye, li konnen Bib la tou, li konnen yon pakèt bagay. Non, gangan an pa konnen l menm jan, monchè. Non, non, men se vre, sa vle di. Bon, bon, si w vle, si w, m pral di w chòk m pran nan seremoni vodou. M al nan seremoni vodou deja, pa egzanp, lè yo t ap entwonize Kal Henri Demòn, frè m, kò Mati. Lè m wè seremoni vodou a kòmanse, nòt repè m wè moun yo resite. Men sa vle di, èske sa fè de yo kretyen pou sa? Non, yo pa, atansyon, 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 atansyon. Tout sa ki fè relasyon a Bondye, se entansyon w. E se ou menm sèl ki pou konnen l. Ok, tèt poze yon kesyon la, DP. Wi. Pou nou retounen nan Emeline nan. E tèt, piske w te pale de, se a di, retou. Orijin Emeline, orijin li menm. Non, non, m pa nan orijin, m ap pale w de Emeline ki petèt rantre nan li menm, ki retounen vin jwenn Bondye. Tèt mande w èske piblik la okouran ke Emeline fè ou. Vwala, vwala. La kounya nou rive nan yon nivo k rele konfesyon. Konfesyon an dwe piblik. Men atansyon, se pa nan yon legliz non Emeline te pral fè konsè a. Men nan ka sa se pa t yon konfesyon tou. Non, men atan, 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 atan. Se sa k rive. Gade. M ap fè yon piblisite la. Wiliadel, Wiliadel pral fè yon konsè 13 oktòb la nan palè minisipal pou kesyon albòm li tout bagay. Pa vre? Ann pran egzanp Koral Dèg. Ou konn Koral Dèg? Non. Ok. Ok. Yo te fè yon mizik avèk Rutshelle, e pa de kritik yo jwenn. M byen kontan ke w pran egzanp. Pa gen pwoblèm sa, men tande. E pa, bon, alò, se sa k rive Ayisyen an, wi. Se lè yo fè mizik a Rutshelle la moun te vin konn Koral Dèg. Men dat prestasyon Koral Dèg, lè Koral Dèg ap jwe, bon, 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 ok, m ap fè ti konparezon. Non, men la m ye, ou pa bezwen pè, ou konnen m gen metòd, m p ap pèdi. Gade, Kirk Franklin jodi a, Kirk Franklin, se vre kilti amerikèn nan pi devlope. Kilti amerikèn nan gen lòt bagay yo genyen ki fè plis tolerans. Paske Kirk Franklin, lè w ap gad Kirk Franklin k ap jwe, ou mande kisa, kote espirityèl la ye la nan Kirk Franklin. Men tout moun konnen se legliz blak ameriken. Blak ameriken se yon lòt bagay, pa gen dram. Mentnan gen yon pwoblèm nou gen, sa nou refize konprann nan ka nou an Ayiti, se ke akiltirasyon an, Gen anpil bagay ki t ap fèt, ki ap fèt nan lòt sosyete, pa egzanp, Ozetazini. Yo pote yo ba nou la a. Yo pote yo ba nou. Ki sa k fè Koral Dèg kounye a, lè Koral Dèg ap jwe, se nenpòt Rock Fam, wi. Men kounye a, èske nou. Se sa l ye, wi. Non, men kounye a. Donk, sa vin fè ke, sa vin fè ke, men sa k vin rive, li vin rive ke jenès kretyèn nan, Legliz dwe fon jan, anben se sa k rive pastè yo nan legliz yo wi. Il fò ke nou fòme jèn yo. Sèten pastè. Non, ah, Pa tout. Bon, m pa konn, bon, m pa pral fon tri, paske se legliz. Mwen m pran legliz. M pran legliz an jeneral. Legliz jodi a, e sa m t ap di w talè a, lè yon legliz ap fòme oubyen yon legliz egziste, ou pa gen lekòl, ou pa gen lekòl di dimanch. Anben, si w pa gen lekòl di dimanch, jèn ki fòme a, kote baz li, kote baz li, kote edikasyon kretyèn li? Se nan sa nou ye la, gen yon pakèt legliz k ap fonksyone la, k pa gen lekòl di dimanch. Se nan lekòl di dimanch pou fòme timoun nan, li konn Bondye, li konn nan ki liy pou l rete. Paske jodi a, se lè jèn nan vin ap chèche yon ekstansyon, l ap chèche eksprime tèt li, epi nou di l pa bon, nou di l pa legliz. Dans le cas de Emeline, Emeline ka pa fè konfesyon l, men si l fè konfesyon l tou e pa lakay mwen l ap vin fè l. Men mwen di w, si yon moun vle gade le kote, le kote, m ta di, jideo-kretyen ka Emeline, dènye albòm Emeline nan, ke moun k ap kritike Emeline yo, al tande dènye albòm nan. Dènye albòm nan se yon omaj a Dye li ye kòrèkteman. Depi mwen, men kote m ye avè w mwen menm, mwen m pa vin fè yon jijman de valè la, men pou m retounen nan akiltirasyon ke w t ap pale de li talè. E menm si w ap tonbe dakò avè m tou ke lè w se yon kretyen, ou se yon modèl kèlke pa. Bon, wi, ou se yon modèl, men, men, fòk omwen gen yon diferans pa rapò a moun ki pa kretyen. Ou konn sa k rive mo kretyen an? Wi, ou dakò sa. Ou wè mo kretyen an? Lè premye kretyen, se de moun yo te rejte, wi. Depi emisyon sa a, wè si n ap pèsiste l. Se yon emisyon k ka koute 3 zè tan. Non, m te di w sa, men, non, n ap tounen, n ap fè yon akte 2, lè sa fò tèt sou plato a. Pa gen pwoblèm. Fò evèk Sony la tou. Wi, wi, l ap pi bon mwen lè sa, m ap gen moun pou m pale. Men sa k rive. Le mo kretyen, se pa yon mo k vini fasil non. Lè premye kretyen, se de moun ki te konn pèsekite. Yo rele yo kretyen, se pa, Ak dè Zapot eksplike sa. Se, yo te oblije ap viv antre yo ansanm. Yo t ap viv ansanm paske yo te pèsekite. Donk kretyen an se sa l ye menm. Kretyen an gen yon mòd de vi ou dwe genyen. Men ki sa k rive? Ki sa k rive? Labib di, N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Mentnan, gen yon lòt nivo. Labib di tou, nou ap viv nan mond lan. Men pa konfòme nou nan syèk prezan. Men nou pa konfòme nou, men nou ap viv nan mond lan, men nou pa pou mond lan. Wi, alò sa, li gen yon sòt de iwoni ladan l. Li pa, non, pa iwoni, non, se yon figi de stil, men ki trè lojik. Sa vle di, sa vle di, m nan studio a la a, m nan studio a la a, avè w, mwen nan studio a, m pran egzanp building nan la a, men m pa ret nan studio a. Pandan m pase nan studio a la a, mwen nan studio a. E se reyalite kretyèn nan sa nan mond lan. Nou nan mond lan, men esperans nou se pa mond lan. Donk se sa l ye. Paske m nan studio a avè w la, donk nan moman sa a m nan studio a, tout sa k ap pase nan studio a mwen ladan, m gen mikwo, mwen gen limyè, mwen abiye, donk se sa l ye, men sa pa vle di esperans mwen se studio a. Ok, Tèt gon bann remak ke l ap fè la, pa bliye Tèt se yon etidyan an teyoloji. Tèt pa, men an pa di pwochen emisyon an, n ap plen tab la la. Ok, Tèt di konsa, Tèt di konsa nou dakò ke kretyènte a se yon kesyon de fwa ak koneksyon ou ak Kris la. Men mond lan poko konnen ke Emeline tounen paske li pa deklare pa egzanp, menm jan avèk Daddy Yankee dènyèman nou te wè sou sèn ki te fè yon deklarasyon kote l di definitivman li se, li alò li renonse avèk aktivite sur scène kòm atis mond lan, men pito li rejwenn Bondye. Ansyen chantè kredi a, ansyen chantè kredi a, e pa Stanley George. Stanley George, apa Stanley George fè liy li dwat kounye a. Non men gen anpil plenyen tou, li pa ka kenbe non. Ki sa, sa l pa ka kenbe la? La l jwe nan kredi oubyen? N ap vini, n ap vini. Non men ban m yon ti zen, ou konnen bon ou pi fòme pase m. Non, non, ban m yon ti zen. Non men m wè Stanley George fè tout afè l la, Stanley George kòrèk sou la liy. Ale pli lwen pou l di Chedly Abraham fè yon bèl albòm evanjelik. Bon, bon, bon lòt ka, bon lòt ka. Anthony, Anie Alerte, etc. Non wi, bon sa gen pwoblèm. Yeah, Felicia te sou li tou. Sa, men se pa premye pwojè non. Darline, non, e pa premye fwa. Mwen wè l, mwen wè l, mwen wè l, Gazman te fè yon mizik tou. Gazman te fè yon mizik. Wi, gen atis pou Kris, tout bagay konsa. Gazman konvèti li menm. Gazman se kite l kite. Gazman konvèti wi li menm. Gazman bon jan konvèti wi. Depi fò n fè panèl la. Nan semèn nan la, apre emisyon sa, n ap fè reyinyon an pou n fè panèl la. Lò sou sa. Men menm sa m vle di w, sa m vle di ankò yon fwa. E se sou ka Emeline nan ke ye. Mwen menm se pa di kote Emeline mwen ye non. Mwen menm se paske mwen konnen dyalektik ki genyen jodi a nan pratik levanjil la. Paske lè Jan deklare n'aimez point le monde lan, men n ap viv nan lemond. N ap viv nan lemond. Dispozisyon ki gen nan mond sou latè a, se pou lòm li ye. Se pou lòm li ye. Gade, mwen m ap gade sa dènyèman la. Gade yon ka, gade yon ka k pase. Akote de Izrayèl, Izrayèl ki tiye tout moun sa yo Gaza. Depi n ap fini. Avanyè la, nan yon jou, Izrayèl tiye 500 moun o Liban. Men yon pèp ki di l se pèp Bondye, kòman l fè ap mache touye moun konsa? Mechanste anvayi kè yo. E pa, men pa mechanste non. Okontrè, daprè la vizyon de Daniel, tout sa n ap gade la a, nou wè Izrayèl ap mache bat moun konsa. Enben, nan vizyon Danyèl te fè nan rèv wa Nebikadneza, gwo kòlòs la l te wè a, 10 zòtèy yo ki rete a, paske nan vizyon Danyèl, bon w ap fè m fè eskatoloji kounye a, 10 zòtèy yo k rete a, enben se 10 peyi sa yo k pral leve kont Izrayèl wi. Izrayèl pa pral rete, jan nou wè pèsonn pa ka di anyen kounye a, Izrayèl ap mache pran moun, e se okipe yo bezwen okipe Liban. Se menm bagay la, se batay sa yo. Men gade yon ka. Bon, m nan pral fini emisyon an. Bon, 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 m gaye, bon, m gaye wonn nan nèt la. Gade yon ka. Tout tande w tande gen pwoblèm a Donald Trump lan. Tout, tout traka w wè Donald Trump reprezante a. Men Donald Trump fè yon bagay, se yon bagay biblik li ye wi. Sa l ye la? Se Donald Trump ki retire kapital Izrayèl la nan Tel Aviv, li mete l Jerizalèm wi. Se yon bagay biblik li ye wi. Ki agiman E se sa k fè iltra-òtodòks jwif yo, se Donald Trump y ap sipòte wi. Ok. Paske yo menm yo bezwen rekonstwi tanp lan. Yo pap ka rekonstwi tanp lan. Se sa k lafen dè tan an. Paske miray, miray e, e moun y al lapriyè a, se yon pan ke l ye nan tanp lan. Mentnan, paske, paske Donald Trump pran e Jerizalèm, li mete l kapital Izrayèl sou Tel Aviv. Mesye iltra-òtodòks yo, yo gon gwo, yo gon gwo foto Donald Trump yo gentan fè pou lè yo pral rekonstwi tanp lan, pou yo met foto Donald Trump anndan tanp lan, wi. E youn nan bagay yo fè ki ankò pi enteresan, moun pran Izrayèl pou yon reyalite senp. Non, Izrayèl, sa k ap fèt la la, sa k ap pase Izrayèl la, li nan Bib la. Gade, pou yo refè tanp lan la, souveren sakrifikatè n t ap pale a, se Aawon ke l ye. Premye souveren sakrifikatè oubyen gran sakrifikatè a, se Aawon ke l ye. Donk se tout moun, tout lòt souveren sakrifikatè ki desann yo, se nan liy Aawon pou sòti. Mentnan, Izrayèl ou wè jodi a, iltra-òtodòks yo fè rechèch, yo ale byen lwen nan jeneyaloji Arawon. Yo jwenn jeneyaloji Arawon, wi, pou yo fè gran sakrifikatè lè yo pral fè tanp lan. Se sa k fè batay k ap pase ann Izrayèl la la, moun pran batay la pou lame, pou Nasyonzini ki pa ka di anyen, pou Iran ki bloke. Men non, li biblik tou, wi. Mesye yo ap mennen yon batay relijye la wi. E se sa k fè moun pa ka rantre ladan. Ou panse se Netanyahu sèlman ki pwoblèm nan? Non! Mesye yo ap fè yon batay relijyon. Paske deja mond arab la avè yo, pou yo jwenn lapè antre yo, se akò d'Abraham yo vle fè. Donk se pou m di w, pa, jan mond lan ap fonksyone la, nou t ap pale de sediksyon dènyèman. Men gen anpil pouvwa, pouvwa demonyak k ap egzekite la tou wi. Donk sa vle di gen de pawòl ou ap pale, si w ap pale labib, si w ap pale labib ou wè gen moun ki mande anraje k ap joure w, k ap di betiz. E demon an k ap aji tou wi. Espri Jezabèl la tounen ankò la wi. Nou pale de sa plizyè fwa la a nan emisyon. Gen de bagay ou wè k ap fèt la a, de bagay w ap gade kounye a. Se lespri Jezabèl la k retounen wi. Donk, mwen menm, m ap toujou gen chans di sa. Enben, sa m ap di w la a, se ke nou pale de anpil bagay de legliz, men nou konnen tou n ap viv yon moman kote gen anpil bagay k ap fèt la, se lafen yo ki rive. Si lòm pa degaje l rekonsilye a Bondye, enben, byen si, paske ki sa k rive? Bon, Jezi te di l wi, li di menm sa k te rive nan delij la, se konsa, e konsa Fils de l'homme nan gen pou l tounen. Lèzòm panse se yon bagay senp k ap fèt la sou latè a. On moun se degaje w, rekonsilye nanm ou a Bondye, konfese Jezi kòm Sovè e Senyè w, e lè sa a, w ap ka gen chans a lavi etènèl. Paske lavi etènèl egziste e son, li egziste pou de vrè. Yeah. DP, mèsi, fò n fini. Ah, ou fè m fon legliz avè w jodi a la. Non, n ap fè volim 2 a, n ap fè volim 2 a. Non, wi, fò lè sa fò gen plis moun, tèt ap la, evèk la ap la. Ah, monchè. Men, ou fè m di tout bagay la. Kòm lè lòt mesye yo pral vini yo menm, yo gen lòt enspirasyon. Y ap vini ak tout bagay, men ou fè m preche la, se akabo, wi. Se akabo la, wi. Nèg yo pa t kwè, bon, gen anpil moun ki petèt pral etone la tou. Pou yo ap depoze nan dimansyon lirik sa. Non, m fè sa tanzantan. M fè sa tanzantan. E kounye a, m lanse m nan yon ansanm de videyo m ap poste la sou rezo a. Bon, gen anpil moun k ap di betiz, men kounye a, m ale mwen menm sou aux origines de la vie. M ale nan orijin lavi a, paske gen anpil pwoblèm ki poze nan orijin lavi a. Se la mwen ye. Mwen nan Adan, mwen nan Èv, m pral rive, m pral rive nan Sèt. M pral rive nan Enòk, m pral rive nan Noye, paske sa k rive, lèzòm panse se yon aza ki fè nou la, pandan n ap viv lafen dè tan, mwen menm, mwen branche nan tout nivo yo, men kounye a m branche nou orijin nan, kote n soti, nan ras nou soti a, e gen anpil bagay m pral pale trè byento la, ki Labib pa pale de yo, men yo nan Bib la, yo nan Bib la, pa egzanp, kesyon matchis, feminis, bon, nan, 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 tout, DP, mèsi. W ap fè m fè yon pakèt koze la. N ale yon lòt fwa, DP. Wi, mèsi tout moun, epi kòm se konsiltan mwen ye, nenpòt lè nou bezwen pale sijè sa yo, mwen la mwen menm. Mèsi tout moun ki t ap gade, n ap di w kontinye sipòte nou, e m sèten ke w aprann anpil de sa k sot di yo la, menm si gon acte 2, byen si, k ap gen pou vini avèk plis moun sou panèl la, e n ap planifye sa, fè m konfyans, n ap gen bagay nan men nou. Mèsi a Ted Metellus, mèsi a ou menm ki t ap gade, kontinye like, abòne, pataje travay la pou plis moun kapab wè li. Ke Bondye beni nou. Mèsi tout moun. Babay, m ale. Real Talk Magazine.